N ap di bonjou oubyen bonswa avè tout moun k ap koute nou la. Non nou se Frè Obni, anpil nan nou konnen nou deja, anpil moun konnen nou, genyen k pa rekonèt nou. E Ayisyen, frè m, sè m yo, tanpri pran anpil prekosyon. Pafwa anpil nan nou pa pale anglè, yon moun gen dwa apwoche nou, l di nou yon pawòl nou pa konprann ni nou pa tande sa l di a, epi nou fè yon aksyon ki kapab pote danje pou nou. Jodi a m t ap gade yon videyo de yon pastè ki t ap esplike yon dam k al nan yon gaz, l al fè gaz. Pandan l al fè gaz, epi gen yon nèg ki apwoche l ki di èske m ka met gaz la pou ou? Li di non, mèsi. Epi nèg la di bon, men tèl biznis mwen fè, men sa m fè, e m pa konn si w enterese. Tifi a di non, li di enben, men kat mwen, si w pa enterese, si w ta enterese wa rele m. Epi li pran kat la nan men misye. Epi gaz la fini, l moute machin li. Pandan l moute machin li an, l vire, li wè patnè a moute machin pa l tou, l ap swiv li. Lè l gade nan wotovizè a, l wè misye ap swiv li, distans pou l gitan kontwole misye nan sans sa, li wè li pa ka pran souf, li pa ka espire. Epi poutan, sa k nan, sa k fè l pa ka espire a, se nan kat la l ye. Se ke se yon dwòg, e yo di k rele doudoun bonga, yo mete nan kat la, e ki fè ke lè l pran, sant lan antre nan nen li, epi l vin fè l pa ka espire. Sa vle di, tout swiv misye ap swiv li a, se pou l ka atann lè l fas, li pas awot, machin nan al kraze yon kote pou misye ka gitan pran l. Men Bondye pou li fè l gitan gen yon fòs, li wè premye djwavwe l wè bò lakay li a, premye pakin garaj la, l wè l kouri antre ladan l epi l tonbe klaksone machin li. Fè bri, fè bri, fè bri, fè bri avèk machin nan. Epi kounye a moun yo kouri sòti, lè yo kouri sòti nèg la wè sa, nèg la ale li menm. Sa vle di moun sa a, Bondye te gitan ba l yon fòs pou l fè l. Gen moun ki gen dwa pa gen chans sa a. Gen dwa kote w pran kat sa a, distans pou w jwenn yon djwavwe l gen dwa pran anpil tan. Sa nou vle di pa la, pa pran bagay ou pa konnen nan men nenpòt moun. Depi moun nan apresye w, pa ba l lamen, paske nan lamen an, men l ka gen odè a ladan l epi w pran sant li bay. W ap poze tèt ou kesyon, poukisa moun sa a li menm ki gen odè sa a nan men l lan, l pa pran ladan l tou li menm? Paske si moun nan pral fè aksyon, li gitan prepare pou li. Li gitan pran antidòt la deja, li gitan pou l pa gen pwoblèm nan. Men ou menm ki pa konnen, kat la gen dwa mete milyon kat nan pòch li, li pa gen anyen. Paske l gitan prepare pou sa, l konn se sa l pral fè. Se ke ou menm lè w pran kat sa, ou pran yon plim, ou pran yon kat, ou pran yon bagay nan men moun nan, moun nan vin avèk yon plim, li ba w siyen yon bagay, anndan plim nan, nan plim nan sèlman, lè w fin touche l, se yon pwoblèm. Sa vle di nèg yo kreye tout fason pou yo detwi moun. W ap gade fòs moun yo pran nan New Jersey la, avanyè la, 35 nèg yo pran k ap vann ògàn. Avanyè la, ou gade nan yon lopital, yon nèg voye yon sak ògàn ki gen 200 ògàn ladan l. Nèg la pa gen, e pa mayi li ye, se pa zaboka, se pa zoranj, se pa mango. Nèg la voye 200 ògàn nan devan pòt lopital la, e doktè yo menm ap di yo bezwen plis moun kankou nèg sa a ki ka fè lopital la kado ògàn, paske yo bezwen ògàn. Sa vle di menm doktè sa a voye plis moun al touye moun pou ka pot ògàn ba yo. Sa vle di mezanmi, bagay la rèd deyò a la. Labib di nou priye veye, enben nou nan moman de priye veye a. Pandan n ap priye a, fè atansyon, ouvè zye nou, ouvè kè nou, ouvè nanm nou, pa kite anyen, pa kite pèsòn moun vin di nou anyen nou pa konprann. Depi w pa konprann yon bagay ou yon moun, ou sispèk moun nan, e jan l ap pale avè w la w pa renmen l, se demake w. E lè w ka mache a de, e w ap sòti la toujou pa mache avèk yon moun. E timoun nou yo mezanmi, se pwoblèm nan se nan timoun yo. Se timoun yo yo plis pran. Timoun yo deyò a mezanmi, pa kite timoun yo al nan stò pou kont yo, pa kite timoun yo janbe lari pou kont yo, pa kite timoun yo, si yo pral lekòl make sure nou mete yo devan gad la k ap travèse yo lari a pou yo wè moun, paske timoun nan gen plis sans pou l al sou yon moun k ap ofri l yon bagay. Pale avèk pitit nou. Pa rele sou yo, just pran san nou pou nou pale avè yo, pou nou edike yo, di yo kijan deyò a ye. Di yo kisa k gen deyò a. Depi yo wè stranger, yon moun k ap poze yo kesyon, rele yon granmoun, di men tèl moun ap poze yo kesyon. Pale avè yo, di yo mache kote k gen moun, mache avèk plis timoun nan ansanm. Pa di yo pa mache pou kont yo, pale avè yo. E si yo ta di nou gen yon moun ki te ofri yo yon bagay, pa rele sou yo, di yo non, pa pran anyen nan men moun. Moun ap ofri yo ray, piga yo pran ray. Jèn fi nou yo, jèn gason nou yo, pale avè yo, tande mezanmi. Tanpri, priye, veye, pran prekosyon nan lari a. Mèsi, ke Bondye beni nou.